Yo, e pa ti bagay non pa t genyen menn. Oh, depi w di m, m konnen w pa ka pa byen pase w. Se bèl peyi w ye. Ah, ou konnen. Non men, nou vin kot Jeff depi talè l pa janm genyen. Sa misye ap fè anndan? Mesye, mesye, gad nèg yo. Oh. Gad nèg mesye. Sa w ap fè anndan la? Bay, tcheke mesye. Yo, m t ap met rad sou mwen, fin benyen menn. Sa k pase menm? Kout bay la, ou vle mwen? Non, sa w t ap di m nan? Kèt menn. Ah, ou blòm, ou blòm. M pase m di w a midi fò m soti a fanm nan menn. Oh my God! Bliye sa wi menn. Ah monchè, ou fòkè monchè menn. Ou pa janm pale a misye depi maten wi menn. Misye pale sa avèm vre men m bliye menn. Ah mesye nou fòkè. Yo pandan map di sa, gon ti fanm anba la menn, bò lakay ou an menn, pi ba lakay ou menn. Manzè bèl anpil menn, m renmen manzè menn, pa janm sot deyò sèlman. Pa di ou vin bò isi a men e fanm bò isi a ou vin veye menn. Oh. Moun nan pwoblèm menm misye menm e de fanm lap pale li menm. Mesye pran tèt ou mesye. Mesye fanm wi. Shit gad yon fanm mesye. Map di nou wi mesye. Manzè menn. Wi menn. Talè talè talè. Sa pa mal non. Pa rele baz. Non jodi a map resi pale avèl. Rele fanm nan monchè. E la lap fè wi. Rele fanm nan monchè. Cheri. Cheri. Bebe. Pa fè m bagay konsa. Bouch ou pa menm bwose menm wap vin bo m. Gad yon zen mesye. E pa koze. E pou mwen m vini?